Hey, bonswa tout Ayisyen, kòman nou ye? Se Wan Hippolyte. Videyo sa m ap fè espesyalman pou tout jèn Ayisyen yo ki kite Ayiti. Nou kite mizè a dèyè, kounye a nou rive Etazini, nou rive Kanada, nou rive Lafrans, oswa nou rive nan lòt gwo peyi. Ok? Kounye a ou rive nan lòt gwo peyi a, kounye a se kisa? Ou te kite Ayiti dèyè, kounye a ou rive nan gwo peyi a. Se kisa w ap fè nan gwo peyi a? Ki travay w ap fè vrèman? Èske w ap fè kòb vrèman? Konprann? Ou rive ou pase kot mizè w, ou achte ti machin ou, ou fè ti djòb sal, ou achte ti machin ou, w al lekòl, ou pran yon gwo degre, ou gen yon bachelor degree nan men w, ou gen yon master degree nan men w, for what? Poukisa w fè l? Poukisa w al lekòl pou ekip ou fè ekip bank ou etidye, aprè sa kisa w ap fè, w al travay ak moun ankò? Kòman sa ede w vrèman? Li peye ti, li, you know, li ba w kòb pou peye machin ou, li ba w kòb pou peye kay ou. Men èske se sa k vi a vrèman? Etanke pèp, etanke yon nasyon, etanke yon kominote, èske nou ta dwe vrèman tout sa n ap fè se pou n travay, sa pou n manje, pou n bwè, pou n fè pitit, pou sa mouri? Èske se sa ki kominote ayisyèn nan? Èske se sa vrèman avni an ye pou nou menm kòm yon pèp, kòm yon nasyon? Kite peyi nou vin nan peyi moun fè pitit, achte yon ti machin, achte yon ti kay, that's it. Men m panse ke nan optik ke nouvo mond lan ye kote ke tankou wè tankou anpil lòt nasyon ap avanse, m panse ke nou ka fè plis toujou kòm yon kominote, kòm yon nasyon, kòm yon pèp. M panse ke nou ka entegre nou plis nan sistèm yo, pou nou rive pi gwo nan nivo nan travay yo. Epi tou kisa, travay avèk tèt nou. Paske pandan ke w al lekòl, ou etidye tout, ou pran tout tan sa w etidye, ou gen de gwo degre, ou ka fè pwòp biznis ou. Ou ka ouvri pwòp konpayi w, ou ka ouvri pwòp antrepriz ou, ba moun travay. Ou pa bezwen tout lajounen ap travay avèk moun. Konprann? Se gen lòt gwo travay tou nan peyi a. Gen travay nan gouvènman. Nou ka rantre nan travay gouvènman yo. Se ke anpil Ayisyen vin isi, anpil jèn Ayisyen, pa menm jèn Ayisyen, anpil jèn Ayisyen vin isi, se ke nou tonbe viktim avèk distraksyon ki gen nan lòt peyi yo. E si nou kite peyi nou pou mizè, men timoun ki fèt isit yo se yon lòt bagay, men timoun ki kite Ayiti yo pou mizè ki vin isit kounye a, ou vin tonbe nan distraksyon, ou pa ka vrèman al aplike pou yon djòb ki peye w byen, ki ka ede w vwayaje, osinon ki kapab ede w mennen yon vi ki pi nòmal pase moun ki tankou ki pa gen konesans yo. M panse ke li se yon defisi pou kominote a. Li se yon defisi pou kominote a, m pa kwè li vrèman li fè w grandi kòm yon moun ki ta dwe tankou leve defi, pa sèlman pou w rive pou tèt ou, men pou w rive pou nasyon pa w. Paske ou gon nasyon ki pòv, ou gon peyi ki pòv, ou gon ki banm k ap pase mizè. M pa kwè vin isit e tou fè pitit sèlman, gon ti travay w ap peye bil ou, w ap peye machin ou, m panse sa se yon bagay li ye. Se ke mwen, tout travay se libète. M pa ka di moun ke, m pa ka di moun ke fòk ou te rive nan gwo nivo, men at least tankou jèn ayisyen ki vin isit yo, m panse ke li t ap vrèman enpòtan pou nou rive fè travay yon fason pou nou kapab leve figi pèp la, figi nasyon an, figi pa nou tou. Pa gen rezon pou yon lòt ti jèn ameriken oswa yon lòt moun ki sot yon lòt kote, a 18 an milyonè, a 19 an milyonè, nou menm nou gen 50 an, 60 an n ap travay ak moun toujou. Tèt nou fin blanch n ap travay ak moun. Fòk nou pi entèlijan nan fason ke n ap opere nan peyi ke nou vini yo. Yon fason ke pou nou travay kote ki kapab ba nou ase kòb, kote ke nou kapab kreye pwòp biznis pa nou, pou nou kapab vin milyonè tou, vin bilyonè tou. Se mo sa m t ap chache an. Se ke ou kite peyi ou vin ou vin nan lòt gwo peyi. Kounye a se kisa? Se kisa? Ou pa vin sa pou vin esklav, ou vin travay ak moun. Men kounye a ou vin nan peyi sa tou pou vin aprann, pou ka travay ak tèt ou, pou vin bòs, pou ka anplwaye moun. Se sa l ye. M panse ke fòk nou kapab panse yon lòt jan, fòk nou kapab konprann biznis lan yon lòt jan, fòk nou kapab wè mond lan yon lòt jan. Se jan m toujou di l lan, yon lè ou te timoun t ap fè ti lago, ou rive nan yon epòk kote ke kounye a ou jèn gason, jèn fi, ou renmen bèlte, ou fè bèlte tèt ou bèl tout lajounen, al nan klèb, al nan bal, gen de twa kat senk ti mennaj, sa se yon etap li ye tou, men gen yon etap lè ou rive nan 25 an, 28 an, 30 an, etap sa yo se etap kounye a ou kòmanse panse a lajan ou. M te kite peyi m pou mizè, kounye a what? Se kòman ke m fè kòb mwen, se kòman ke kounye a m vin travay ak tèt mwen, se kòman m ka vin yon bilyonè kounye a, oswa m yon milyonè. M panse ke anpil jèn ayisyen pa vrèman panse konsa. Men m panse ke se mesaj sa m pot pou nou jodi an. Se kòman ke nou kapab retire baryè sa ki devan nou an, retire baryè sa ki nan tèt nou an, fè nou konnen ke lè nou nan yon peyi ke nou gen sitizen nou natiralize, nou ka pa ka prezidan, men nou ka vin yon senatè. Nou ka pa ka yon senatè, men nou ka vin yon depite. Nou ka vin yon nenpòt bagay la eksepte prezidan. Konprann se ke fò nou kapab travay pou nou rive nan pòs sa. Fò nou kapab travay pou nou kapab leve figi fanmi nou. Fò nou kapab travay pou nou kapab mennen yon pi bon vi. Se pa sèlman dwòg ki genyen. Se pa sèlman rapè ki genyen. Se pa sèlman yon pwofesè ki genyen. Se gen anpil lòt gwo djòb toujou deyò a. M ta konseye nou, ann wè kòman ke nou ka leve defi sa yo. Defi yo se tankou ann wè kòman ke nou kapab entegre nou nan lòt pi gwo travay yo. Ann wè kòman ke nou kapab fè kòb pou nou ka fè yon, pou nou ka mennen yon bon vi alèz kote ke nou ka pran vakans nenpòt lè nou vle. E tou, konsa tou nou kapab ede peyi nou si nou gen kòb. Nou pa bezwen tann moun ap vin ede nou. Nou ka ede peyi nou. Konprann? Mèsi anpil. Non mwen se Ron Hyppolite. M pap kenbe w, m pa pral twò lwen nan sijè a. Si m ap pale ak jèn yo, m te kwè jèn yo entelijan ase pou yo konprann sa m ap di a. Pou yo konprann pou m di ke si w vin peyi w pou mizè, w pa ka vin isit pou w ap grate, oswa pou w ap vin fè ti djòb sal. Se met gason sou w, met entelijan sou w. Fè yon gwo djòb, fè bon kòb, vin yon milyonè, vin yon bilyonè, kreye travay pa w pou kont ou. Se sa l ye. Yon lòt fwa, n ap pale plis. Se te Ron Hyppolite. Bye.